Yo, Dezòd. Yon bagay m ap swiv wi, man. Lontan m konn parèt nan baz la, nan yon ti tan wè pil fanm ap pase, man. M ap byen pase bagay sa. Men kounya m pa wè sa ankò, man. Sa k dwe fè sa, man? Monchè, man, se yon pwoblèm wi, man. Ou konnen akoz de maladi sa tou, man. Moun yo pa mache. Ki bagay maladi sa, man? Sa vle di, blode, n ap jere bagay yo nan yon stil, man. M pa ka jwenn fanm, man. Yo, e paske nou brigad fè nou pran lari, man. Twòp moun yo baz yo p ap sòti, frè. Men baz, maladi a p ap rive nan lè l sa, man. Li p ap rive, man, men tout moun an karantèn, baz. Zanmi, talè a m soti m pa jwenn yon grenn. Ou te fè lari? Ou pa t ko la, men m soti ansanm avè w la ankò, e toujou menm bagay lan, menm, ou konprann? Men ann poze la, men. Men m voye je m yon ti granmoun k ap vini, men. Ann poze la, men. Jodi a la, men, fò m pull up pito. Non, jodi a, fò m jwenn fanm m byen pase, epi ti, wè e byè m oblije pran, men, ou konprann? M ap bwè ti. Yo, m poze m la, m wè si m ta ka jwenn yon ti grenn, men. Poze, men, pase l bonè. A, jodi a, m pa vle antre lakay la san ke m pa akonpanye, men. Ya, men, men, jodi a la, men, menm kabann mwen, m ranje la, tout bagay nèt, men, fò m antre a yon grenn, men. Mete may tout kote m wè, men m pa ka jwenn yon ti grenn. Yo, mwen menm, men. Ki bò? L ap nan bay, men, yo, yo, yo. Waw! M prale, men, m prale. Bèl timoun wi, men. M prale pito, monchè. M bon m pi flannè pase w, monchè. M prale. Cheri, ou ka fè yon ti tan ba l, silvouplè? Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Mwen byen. Nan zòn nan w rete la? Wi, lòt bò la m rete. M wè tan sonb, men se pa pou san rezon. Sa k fè sa? E kòmsi se yon anj m wè desann. M pa janm wè modèl moun konsa pase nan zòn nan. Men kote w prale la cheri? Ou oblije ap mache pou kont ou? Ya, ou konnen m ap fè yon ti mache la. M wè l enpòtan pou m ta akonpanye w wi. Non, m pa mache a moun. Poutèt kisa menm? Non, m chwazi mache tousèl. Ou pa sispèk ke nou gen resanblans? M pa wè sa non. Paske sa fè lontan sa m kanpe la, m pa ka jwenn yon bèl timoun, men e kòmsi se Bondye t voye w wi. An pasan cheri, m pap twò kenbe w kòm ou di m ou prese, ou ka kite nimewo w nan men m, a kèl moman m ka rele w pou fè ti pale. Non, m pa gen pwoblèm non, m ka ba w nimewo. Cheri, kòm ou di m ou prese, kite nimewo w nan men m petèt m a rele w epi n a kominike. Ok, m pa gen pwoblèm non, m met nimewo a. Ou mèt met nimewo a. Mete l avèk tout kè w pou m kapab jwenn ou lè m rele w, ou konprann? Dakò. Tou ban m non an tou pou m ka tou mete, pou m ka tou mete ansanm avè l, ou konprann? Ah, li pa tèlman enpòtan. Non, li enpòtan mwen, sa pa enpòtan pou ou. Sa ki enpòtan plis la, se nimewo a. Non, non an vrèman enpòtan mwen tou. Si m pa gen non an, m ap pèdi kontak lan. Ou konprann? Non, m pa kwè, m pa byen ba w non an. Non, mèt ban mwen. Mwen menm m bezwen l mwen menm. Li ka pa enterese w, men li enterese m. Ebyen, si m ba w non an, ou panse w ap rele m ankò? M ap rele w. Bon, okontrè, non an menm, e li k pral vrèman fè m sousye de ou menm. Ou konprann? Ebyen, m pa gen pwoblèm non. M se Kowona. Kòman w rele? Kowona w rele? Si. E dezòd? Ye. Ou mèt pran l. A, ou mèt fout eta kowona w la. Pa gen istwa.